Hi YouTube, se Rosedol ki vin lakay nou ankò yon fwa avèk yon lòt bèl videyo. Videyo ke mwen pote pou nou jodi a, se yon videyo ke mwen vin di nou bòn ane, paske se premye videyo mwen pou ane a sou chanèl la. M potko janm di nou bòn ane. Yeah, jodi a 10, pandan m ap filme videyo sa, mwen vin di nou bòn ane, sante, pwosperite, tout bon bagay yo. M ta swete tout bon bagay yo vini pou nou ane a. Nan non Jezi, paske pa gen anyen n ap fè pou nou pa site non Granmèt la ladan l. Yes, se sa mwen vin di nou. E avan mwen antre pi lwen nan videyo a, m ap di mèsi a chak grenn nan nou ki abòne, ki kòmante e ki voye yon zanmi, yon fanmi abòne a chanèl la. M ap di nou mèsi anpil. E moun ki poko abòne a chanèl la yo, sa n ap fè? Abòne a chanèl la, nou p ap regrèt. E mwen remake yon bagay sou chanèl la, plis moun ki gade videyo yo, se moun ki pa abòne. Pandan n ap gade videyo yo, pa ezite peze ti bouton an pou nou abòne. Abòne a chanèl la, nou p ap regrèt. E lè nou fin abòne a chanèl la, peze ti klòch la pou chak lè m lage yon videyo, pou YouTube ka notifye nou. Ok? Yes, jan m di nou an, mwen vin di nou Happy New Year, bòn ane. Paske mwen pa t ko poste pou ane a. Mwen vin di nou, m swete tout bon bagay yo pou nou. Pou nou bliye le passé, tout move bagay ki te pase nan ane 2020 an, pou nou bliye l. E pou nou restart yon lòt ane, pou nou fè tout sa nou te gen pou nou fè, pou nou fokis sou tèt nou kounya, fokis sou tèt nou, fokis sou sa nou vle pou ane a, paske nou wè chak ane ki vini nou panse l ap pi bon, men an reyalite se pa vre, se pa ane a, men se tan nou menm n ap pèdi. An nou fokis sou nou. An nou, ane a se yon jodi ou dòmi ou leve yo di w jodi a se 21 ane 2021. Men ou menm nan ou menm ou still ap viv jan ou te konn abitye viv la. Kisa ou pral fè pou chanje sa? Swa ou ajoute yon bagay ke ou te gen pou fè ou pa t janm fè li ou fè l, ke pou di tèt ou, o ane a ap vini, li prale, ban m fè sa m gen pou m fè. Ok? Menm lè w tande moun ap toujou di w bòn ane, li swete w tout bon bagay yo. Wi! Se yon koutim, fòk ou swete l, men fò w konnen se ou menm ki pou fè ane a bon pou ou. Ok? Se ou menm ki pou fè ane a bon pou ou. Kòman w ap fè l bon pou ou? Fokis, gade sa w te gen pou fè, di fòk ou fè l, pa kite. M konnen gen parès, gen kèk bagay ou vle fè, parès, lezi ka anbarase w. Priye Bondye, mande Bondye fòs pou l ede w pou arive reyalize l. M konn sa m ap di a, sa m ap di a, m konnen gen parès, gen kèk bagay ou vle fè, men gen yon bagay k ap rale w dèyè. Ou vle fè bagay la wi, men l ap rale w dèyè. Sèl sa k pou ede w se priye, mande Bondye fòs. Ok, pou nou ka fè ane a yon ane pwosperite. Se konsa w ap fè ane a pwosperite. Si e pa sa, ane a prale, lòt ane ap vini, w ap toujou jwenn menm bagay la. Chak moun ap di w bòn ane, pwosperite, tout bon bagay yo. E tandi ke ou wè, anyen pa janm vini si ou menm ou pa leve pye w. Ok? Ane sa, fokis sou tèt nou. Fokis sou sa nou renmen. Fokis sou sa nou vle fè. Ok? Fokis sou sa nou vle fè de bon pou lavi nou. Se sa pou nou di pou ane a. Mwen vle fè tèl bagay, mwen vle fè tèl bagay, e l ap bon pou mwen, e li p ap deranje lòt moun. Se sa pou nou fè. Fokis sou tèt nou. Bay tèt nou yon direksyon pou ane a. Jan mwen di nou, si n ap plede rete, nou pa fè anyen, nou pa fokis oubyen nou pa regle anyen, n ap toujou jwenn chak ane k ale moun ap vin di nou, bòn ane, pwosperite, m swete tout bon bagay yo pou ou pou ane a, m ta renmen ou fè tèl bagay, men si ou menm ou pa leve pye w, ou p ap janm wè ou reyalize anyen pandan ane a. Ou p ap janm reyalize anyen. Chak ane k ale, jan m di nou, se menm pwopo a, menm pawòl yo p ap janm chanje. Moun ap toujou swete w tout sa ki bon. Men èske ou menm ou mete w nan pozisyon pou bon bagay yo vin jwenn ou? Èske w travay pou jwenn bon bagay yo? Ok, ane a, fokis sou tèt nou, fè sa nou renmen, ajoute yon bagay de plis nan lavi nou. Mwen menm, Objektif mwen pou ane a, pou chanèl YouTube mwen an, mwen vle li agrandi. Mwen pral travay plis pou li agrandi. Se objektif mwen pou chanèl YouTube mwen an. M ap agrandi, mwen vle agrandi li. Mwen vle envesti ladann plis pou li agrandi. Ok? E m ap fè l agrandi. E nou la tou, nou avè m, n ap wè kijan YouTube channel la ap grandi. E pandan m ap di nou l ap grandi a tou, ede m grandi l, pataje videyo yo, voye yon zanmi nou, fanmi nou, abòne a chanèl la. Ok? Sonje ke mwen di nou, ane ale, ane vini. Ane sa ki ale a, li ale ak anpil bagay. Anpil bagay pase. Men nou menm nou still la. Ok? N ap sibi, se nou k ap sibi. Ane a pa sibi anyen. Se nou k ap sibi e nou k ap viv sa k pase yo. E pou nou fè ane 2021 sa yon siksè pou nou. Travay, fokis, mete tèt nou an plas, konn kisa n ap fè, konn kisa nou vle. Menm lè ou ta vle yon pil bagay oubyen, pa egzanp, ou ta vle 10, 5 bagay pou ane a reyalize. Menm lè ou pa reyalize 5 lan, ou reyalize 2, 3 ladan. Yes, ane a bon pou ou. Li bon pou ou. Se pa reyalize youn ditou a ki pa bon menm. Ok? Ou toujou fè plan. Lè w ap fè plan, jan bagay la vini an, se pa konsa l ap pase, jan w fè plan. Ou ta renmen, men e pa konsa l ap pase. Men si w arive reyalize youn, de ladan l, li bon. Ok, fè ane a pwosperite pou nou. Menm lè moun ap swete nou pwosperite, lonjevite, yes. Se dwa yo pou yo swete w tout bagay sa yo. Se yon koutim li ye, jan m di nou an. Men nou menm, ann travay. An nou travay pou nou fè li bon pou nou. Ok, n ap travay ansanm. Fokis. Objektif la se fokis. Priye Bondye, mande Bondye ba w fòs. Depi Bondye ba w fòs, li ba w sante, w ap reyalize. Menm lè m di w pa reyalize tout, w ap reyalize. Mande Bondye fòs. Mande Bondye retire parès nan ou. Paske parès se pi gwo bagay ki paralize moun. Parès. Li paralize w anpil nan aktivite w, nan sa w vle fè. Li paralize w. Ok? Bon, m pa prale pi lwen a videyo a. Yon ti videyo kout jodi a. Jan m di nou, m te vin di nou bòn ane. Yon lòt ane k kòmanse. Yon lòt bagay. An nou fokis. M pa p rete pale. Mwen prale, m ap di nou mèsi a chak grenn nan nou ki te pran tan nou, ki te chita nou gade videyo a. M ap di nou mèsi. E mwen konnen n ap kite yon kòmantè nan anba videyo a pou nou di m bòn ane tou. E m ap di nou mèsi deja. M konnen n ap fè sa. E pa bliye pataje videyo yo, share videyo a, abòne. Zanmi m yo ki gade videyo a yo ki pa abòne, abòne. Ok, abòne a chanèl la, nou p ap regrèt. M ap di nou mèsi anpil. M ale, mwen p ap rete, n ap wè ankò nan yon lòt videyo. Happy New Year pou yon dènyè fwa. Bye.